Si w wè jan grann mwen renmen Fednaelle a Win Christoo. Dènyeman la pitit, Fednaelle gen bagay li a, dènye epizòd la l di se peye pou moun peye. Si w wè jan grann mwen mete m cho kon dife, m oblije al lakay li pou m al enstale bagay la nan telefòn, m di mwen menm ki sou rezo a m pa menm konn bagay sa yo menm. M oblije al enstale l pou li. Sa k fè sa paske timoun sa yo ap vann yon bon imaj. Mande Nadège, ou bliye lè manmanm cho ap mete m cho pou m download bagay Fednaelle la pou li nan telefòn li an? Wi, paske Fednaelle ap fè Win Christoo, manman mwen, grann mwen renmen bagay sa yo, manman, manman, manman mwen, li mete m cho kon dife. Fò m vini, mwen di mezanmi m pa konn anyen nan bagay sa yo manman, kounye a m oblije al nan paj Fednaelle m al gade m wè vrèman vre Fednaelle gen dènye epizòd la se peye pou moun peye men ki link, m oblije fè tout bagay sa yo pou granmoun nan. Paske granmoun nan di fòl gad final la. Mwen m pa konn anyen de final mwen menm son zenyèz mwen ye zen map. Mezanmi ou rele grann mwen manman. Granmoun nan mete m cho kon dife. Ou konprann? Mendel, moun yo ap manje ap gad zon wi. Ou konprann sa m di w la? Kounye a ki jan de moun ou ye? Ki imaj ou vann nan sosyete a la? Ou konprann? Si w te yon bon timoun, grann mwen te ka fanatik ou tou. Lè l chita nan travay pou l ap gade w, li te ka fanatik ou jan l fanatik Win Christoo. Ou konprann? Li di, mezanmi, ti pitit la pa fè fim ankò. Gade li, gade lansent sa, e lè l ap pale de Win Christoo, wi. M di a, men manman w, pa l te fè yon fim, li mouri nan fim nan, sa vle di, li te fè yon dènye epizòd, li mouri. Ou konprann? Ou menm ba, ki jan de moun ou ye? Ki jan de moun ou ye? Ou chita la maten midi swa son zen gason, zen kite, deblozay, moun lari se woy woy. Mwen menm tout moun konnen m son zenyèz. Hey, Tati Mendel, Tati Mendel, ban m di w yon bagay. Mwen menm m panse, mwen menm m te gentan di sa, m di ah, m.